Sa l genyen l kwaze m konsa? A men konn sa l gen avè m, m pa rekonèt demwazèl la, m pa gen pwoblèm ansanm avè l, l ap gade m. Kòman w ye, cheri? Mwen byen. Anfòm? Sa ye menm? Ban m poze. Mèsi anpil. Oh, kay la fre, wi. Mèsi. E mwen ap kife jodi a, se sa k pase. Ah, wi. Kontan wè w, mèsi. Mèsi, m kontan wè w anpil jodi a la. M te manke w anpil. Ou manke m tou. E vre? M te ka pase a, m konnen w pa t ap pa vini. E vre? Wi. Men ok, m ta kote pase m ap vini, kisa ki te vre? Pa kite anyen. Eh? Pa kite anyen. Pa kite anyen, baby. Non. Eh, kote m chita? Chita. Chita. Chita, ou konnen fò nou, Konnen nou gen pawòl pou nou pale, fò kapab chita pou nou kapab pale, wè sa. Al chèche yon chèz deyò a, baby. Ou va chache chèz, m va chache chèz. Waw! Demwazèl, se fanm byen entelijan li ye. Gade komès li. Chak jou m vin la, m wè komès la li toujou plis ogmante komès la. Bagay sa yo, mwen l ap fè pil efò. Chak jou mwen fè plis efò. Lè sa ke li se yon ti fanm, m ap fè plis efò tou pou m kapab fè l souri chak jou. Pi devan la tou, m kwè ke m pral chanje kay la paske m te gen plan pou m chanje l, men m potko vle chanje l. Men m pral fè tout efò pou m kapab chanje l. M ap tann li vini pou nou kapab fè plis pale. Kote an ya, l ap vini avèk chèz la. Men chèz la m sot chache. Ya, m oblije, m oblije. Mwen sa pote nan valiz la la. M pa pote anyen jodi a. M pa pote anyen nan valiz la. Valiz la M pa pote anyen. M pa pote anyen nan valiz la, wi. Di nou sa k pase, baby. Ou konnen nou la, m pa twò pli mal, gras a Dye, ou konnen. Tout bagay anfòm sèlman m te manke w sèlman, e sèl sa m te manke sèlman. Sèl mwen menm ou te manke. Sèl ou menm m te manke jodi a la. Aprè sa tout bagay anfòm pou mwen, men sèl ou menm mwen te manke. Mwen byen kontan paske ou te manke m. Ou te manke m tou. Se vre? Kot kouzen? Kouzen soti, li pa la. Ah, li nan lari? Ok, paske m te panse m t ap wè l jodi a, m pa wè l. Non, li soti depi maten l pa t la. Ok, ok. Cheri, m santi w ap fè yon gran travay. Paske chak jou m vin la, m wè w ap fè komès la ap ogmante chak jou. Ou konnen cheri, fò kòb yo travay. Ou konnen w fè m renmen w, baby. Oh, mèsi. Paske lè m wè yon fi konsa, sa vrèman fè m santi kote m ap envesti a, m p ap pèdi. Paske pi devan, si pafwa bagay yo ta vin yon ti jan flou, bon, m kwè ke kanmenm avèk travay w ap fè a, n ap kapab manje kanmenm. E sa fè m renmen w anpil chak jou ki pase. M renmen w tou, baby. Se vre? Dakò cheri. Sa gen de nè. Ou konnen. Sa yo vrèman konplike. Ou twò ba. Fò m vin chita bò isit. Fò w te rete avè m pito. Paske ou twò ba. Ou twò ba. Ok. Chita avè m. Chita avè m. Fò m ka fè w chita. Ok, m kontan anpil, baby. Ah wi. Ok, paske menm mwen depi m ansanm avè w, kè m vrèman kontan anpil. Tande cheri. Ou konnen nan moman w la, nou te vin pale de yon bagay, de papye divòs la nou te vin ap pale. Ok. Konprann, malgre sa, depi papye divòs la, li, m te ba l fè l, men li potko soti. Epi, men jodi a la, patnè a ki t ap fè l pou mwen an, pou ka ale vin rele, m rele l, epi li di m tou pote l, li ap tou pote l ban mwen. E vrèman vre, li pote l ban mwen. Bon, malgre m pa ret avè l lakay madanm, avèk madanm nan, madanm nan vrèman pa apresye l, li pa dakò, li fè pil literati, bagay sa, jous li pa vle filme. Tout lavi a li pa vle filme. Men m kwè ke m vin avè l la. M di ke m vin avè l nan valiz la. M vin avè l se li menm konsa m pa pran kat la non. M te e men li. Mwen salye tout fanatik Victor Wisner Officiel Prod. E chaken de moun kap gade video sa kite yon kòmantè pou nou di sa nou panse. A 6 è edmi nap jwenn rès epizòd la ki se epizòd 10 la lap tonbe a 6 è.